Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou deja konn kisa l ye, deja se Obsession Production li ye, ou konprann? Alò, nou fè ti videyo sa pou nou, pou nou ka konnen, pou m ka kòmanse di nou kòman bagay yo ye, ok? But, yon moun k ap sot Chili, pandan ke ou rive Pewou, yon moun ki ta renmen vin Meksik wi, pandan w fin kite fwontyè Chili an, ou rive Pewou, fòk ou fè anpil atansyon sitou kounya la Pewou pa vle moun antre, ok. Kounya la Pewou pa vle moun pase nan peyi l sitou Nikaragwa tou. Nikaragwa pa vle moun antre nan peyi l, Gwatemala tou pa vle, se sa fè fò nou fè anpil atansyon nan sans sa, ok. E yon moun k ap sot Chili pou l vin Meksik, oswa yon moun k ap sot Brezil pou l vin Meksik, pandan ke nou fin kite Chili oswa nou fin kite Brezil, pandan nou Pewou, gen 2 pòs polis. Fò nou evite sa anpil. Bon, sitou pou moun Chili yo, lè nou fin travèse fwontyè sa, n ap jwenn anpil sekirite, n ap jwenn anpil sekirite pewuvyen. Y ap mande nou kòb, y ap mande nou yon tarif, piga nou pè. Ok, piga nou pè. Piga nou sezi. Jis kite yo fin pale epi nou menm negosye. Y ap pran sa nou genyen an, ok. Se pou sa. Bon. M gen pou m pale nou plis, wi. Men nou konn kijan bagay yo ye, se bout pa bout m ap ba nou bagay yo. E pandan ke nou fin kite Pewou, nou konnen nou gen pou nou antre Ekwatè, ok? Nou gen pou nou antre Ekwatè lè sa. E lè sa, Ekwatè pa ban nou twòp pwoblèm, lè sa se nèke pase n ap kouri pase, yo p ap menm kenbe nou menm. Ok, li p ap ban nou pyès pwoblèm. Lè nou fin kite Ekwatè, nou pral antre Kolonbi. Fò nou pridan ansanm avèk vòlè kolonbyen sa yo paske menm lè y ap di w lapolis ap sesi, lapolis ap sela, manti. Ok, fò nou pridan anpil. Lè nou fin kite Kolonbi, la, se sa tout moun t ap tann nan, raje a, ok. E ou gen pou travèse yon lanmè. Gen moun k ap di dlo, gen moun k ap di yon ti rivyè l ye. Mezanmi, piga nou okipe moun. Se yon lanmè l ye, ok. Se kòmsi ou t ap sòti Akayè pou travèse pou al Lagonav. E konsa l ye. E ou pran, gen de kannòt. E y ap ba nou, piga nou asepte pran, ok. Depi nou wè se ti kannòt ki pa gen motè yo, oswa menm lè l gen motè, l gen yon sèl motè a dèyè l, piga nou asepte. Pi pito nou moute pi gwo yo. Pi gwo a pi bon, l gen plis asirans. Paske ti piti an, depi w wè dlo a move, depi w wè dlo a moute, l ap fache, li ka touye nou, ok. Gwo a menm li gen, l ap gen fòs pou l jere l, ok. E konsa bagay yo ye, ok. Lè ke nou fin kite dlo a, lè sa nou konnen nou pral jwenn raje a, ok. Lè sa gen moun ki pral fè nenpòt, gen moun ki pral fè nenpòt 5, 6 jou, osinon 4 jou tou. Sa pral depan pye moun nan. Gen moun ki di konsa ke m ta renmen konnen èske gen vòlè nan wout lan. Wi, genyen. Men, sa pral depan chans nou. Nan jou sa yo, nou gen dwa fè wout lan, nou pa kwaze avèk vòlè, ok? Men, si nou pa tèlman gen chans tou, nou ka fè wout lan epi nou kwaze avèk vòlè, ok? Vòlè sa yo, kisa yo ka fè w? M gen pou m esplike w tout sa vòlè yo ka fè w. M gen pou m esplike w kòman pou nou jere sa pou vòlè yo pa fè nou anyen. M gen pou m esplike nou kòman pou nou sere kòb nou, pou sizoka nou ta kwaze ak vòlè, pou vòlè pa ta pran kòb nou. Mwen gen pou m vin esplike nou yon pakèt bagay kòman pou nou jere raje an, pou nou pa fè vòlè an fouye nou, e pou nou fè wout lan nòmalman. E sitou gid sa yo ankò, e sitou gid sa yo k ap pran pòz ede w pote yo, m ap esplike nou kijan pou nou fè pridans nan lòt videyo m gen pou m choute pou nou an, ok. Babay, m panse ke pataje l, like li, abòne l, epi nou konnen li pa lòt ki se Obsession Production. Pwochènman, m ap pote yon lòt ti videyo pou nou, pou m vin esplike nou kòman vòlè yo ye, kòman nou ka jere wout vòlè sa yo, pou jiskaske nou rive Meksik, epi pou m kòmanse di nou ki avantaj Meksik gen, pou m kòmanse di nou kisa ki gen anndan Meksik, pou m kòmanse di nou ti kòb la yo konn ap bay la, ou konprann? Paske gen moun ki fin rive isi an, yo pa konn bay kòb la, ok? Pou m fè nou konnen kòman n ap ka jwenn li, ok? M lage nou la, pa pataje l jan m di nou an. M ap vin ansanm avèk lòt videyo pou nou. Tchaw!